Atis non, bezwen atis la ki pou vin nouvèl pou Tony Mix. Yo, m te wè, m te wè Afriken, Afriken, kote w ye? Vin bay Tony love la tonton. Vin ouvè kado a pou li. Yo, Afriken vin bay Tony love la. Vin ouvè sa pou li. Medam, mesye, se yon bagay love k ap fèt la. Moun soti byen lwen vin eksprime love a atis yo, se bo. Se yon Ayiti konsa nou bezwen, kote moun ap bay moun enpòtans, kote moun ap bay moun love. Afriken cheri, ouvè sa pou Tony pou n gade sa k te ladan l. Talè a nou sonje, pa Ti Joe a te bon, fanatik yo te dakò. Yo, la, nou pral gade sa l sa t ap bay. Atansyon, m ap salye yon gwo nèg k ap viv bagay sa la. Edner Jean Chéry, mon initiateur, nou pral gade. Atansyon misye lage la. Se kòm un match de foot. Èske w bezwen èd tonton? Èske w bezwen èd? Ok. Yo, lè yon atis deplase, li vin bay atis la love. Yo, se Afriken k ap ouvè l pou Tony. Afriken pati la. Madam, mesye, misye met enèji pou l ouvri bagay la la. On va voir ce que ça donne. Atansyon, ann kontinye Afriken. Afriken, lè w sou sèn ou fè l tonton. Yo, an prezans de Radio Télévision Caraïbes, an prezans de tout lòt moun ki sou rezo sosyo, kounya la. Yo, Afriken, mete enèji sou ou, tonton. Mete enèji sou ou. Yo, yo. Atansyon, chire l. Brother, son pa w t ap voye laba? Sa w kon w kache l konsa, man? Yo! Atansyon! Kontinye, kontinye, kontinye. Ok, ok, ok. Tony est sage comme une image. Et il attend. Attention. Yo. Tony est sage comme une image. Et le mec, il attend. Yo. Yo. Pale anpil. Pale anpil. Ok. Ok, on va voir ce que ça donne. Attention, kontinye tonton. Yo. Genlè pral gen sipriz wi la. Genlè pral gen sipriz. Attention, on se rappelle, le tableau de Ti Joe était bien beau. On va voir ce que ça va donner avec le tableau de Tony Mix. Madame, monsieur, est-ce que c'est une peinture parfaite? On va voir. Attention, 4, 3, 2, 1, vire bagay! Yo! Yo! Yo, yo! Attention, madame, monsieur, c'est ça. Ça s'appelle de love. Yo, Tony, men zafè w, brother, remèt Tony afè l. Antouka, m ap remèsye misye. Kòman w rele? Jean Gilson. Kòman? Jean Gilson. Bat yon gwo bravo pou misye pou mwen. Ou konnen poukisa? Lè yon atis chwazi onore yon lòt atis, sa montre valè atis lan, sa montre ke travay li fè a rive yon lòt kote. Bat yon gwo bravo pou misye pou mwen. Èske w ka fè yon ti avanse devan pou nou ka pran de foto avè w? M vle tout fanatik Tony Mix. Konbyen moun ki sou TikTok la? Bay misye yon TikTok mwen tanpri. Sou TikTok, Snapchat, Instagram, Twitter, Facebook. Ba misye yon gwo, ba misye yon gwo, ba misye yon gwo bravo men. Kanpe pi dèyè konsa pou n ka jwenn limyè a. Waw! Sa se nèg Dubaï la ki la. A se nèg k ap fè koze a ki la. So bat yon gwo bravo pou misye pou mwen. Ba misye yon foto pou mwen. Mèsi anpil. On nèg ki chwazi onore mwen respekte sa. Anpil love frè m. Chapo ba pou ou, mèsi pou travay ou, pou konpetans ou, epi rete moun ou ye. Dominiken nou konnen djaz sa pa nan pale anpil. E pa Ti Joe kap vin la ap bal foto epi lap vin di mesi mesi, bay misye lajan. Bay misye lajan. Bay misye la, al bay misye lajan. Al jwenn Dominiken. Dominiken, bay misye. Ban mwen, ki, kòman m ka evalye sa? Bay misye 300 dola US pou mwen tanpri silvouplè. E pa Ti Joe k ap vin la k ap vin di wi nou chanpyon. Depi konbyen ane n chanpyon? Anben Ti Joe al manje koup la paske atis la pa ka manje tablo a. Se kòb la pou l manje. Tout fanatik Brezil, de men anlè epi rele anmwe! Mbappé, pe, pe! Mbappé, pe, pe! 5 etwal, 5 etwal, Mbappé, pe, pe! Ti Joe wè aswè a m ap demonte w. M ap tounen pou ou ankò. Ba atis la 300 dola US pou mwen. Brega chéri mon amour. Mèsi pou tout travay ou. Lòt jou m rive, lòt jou m rive Guyane, jounalis la debake nan èpòt la pou l vin poze m kesyon, epi mwen lage pye m. Sa w konnen m ap chante, oh, c'est une opportunité, c'est une. M ap tounen.